Yon tòg k al selebre yon maryaj sivil. Depi a 6 è m gen randevou avèk avoka pou maryaj la. Men 7 è la avoka poko janm vini toujou. Fon ti tann cheri. Se vre lè a gentan depase. Men pran ti pasyans, ou pa janm konnen gen dwa gon bagay ki rive. An verite, wè se pa tout depans sa yo m te gentan fè pou maryaj la, m t ap oblije kanpe l, nou ta marye yon lòt lè. Yo! Sorry pou ti reta. Wè cheri, wè sa m te di w la men mesye a vini. Konnen n ap konprann nou. Yeah, sorry man. Sa k pase man? Avoka ki te sipoze vin fè maryaj la pou nou an, misye fè yon aksidan. Oh, li pa twò grav? Non, misye pa tèlman grav non. Ou konnen, vye raketè Pòtoprens sa, wa gen chans pa w. Oh, mèsi Bondye. Yeah. Yeah man, jan m di nou an, sa vle di man, e mwen menm k ap fè maryaj la nan plas misye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Yeah man, mèt kanpe. Ye, tande non, daprè enfòmasyon bagay m gen devan m la, maryaj la te sipoze kòmanse depi a 6 è. Men m kwè la l prèske 8 è. Sa n ap fè, n ap tou antre nan fen an straight? Wi, ou mèt tou pase nan fen an wi. Pa vre cheri? E wi, ou mèt antre nan fen an wi, paske imajine w lokal nou lwe a, nou ta sipoze mèt lokal la, ann di blòk 8 è, bon imajine w men l gentan prèske 8 è. Bon, al nan fen an. E se kòman ou rele frè? Jean Bata Roger. E ou menm madam? Nathalie Joseph. Enben ok. E madam Nathalie Joseph, ou tolere mesye Jean Bata Roger kòm nèg ou, w ap toujou avè l nan bon e nan move tan, nenpòt chet li fè bagay w ap still toujou ansanm avè l? Oui, je le veux. Ok. E ou menm mesye Roger Jean Bata, ou tolere madam Nathalie Joseph kòm fanm ou, W ap avè l nan bon e nan move tan, nenpòt shit li fè, w ap still toujou ansanm avè l? Oui, je le veux. Ok. Ebyen, par le pouvoir bagay qui me sont interférés, je vous déclare mari et femme, vous pouvez baiser. Kòman beze a? Tann mwen, se yon blag k ap fèt la? François pa konprann, e bon m di n bo wi frè. Epi toutalè frè. E ou menm kòmsi k ap selebre maryaj la oubyen mwen menm k ap selebre maryaj la? M pase tchwè sou ou la. Ah cheri, kite mesye a fè travay li, si li pat konn sa l ta fè, ou pa tap voye l. Yo, siyen la frè. Yo, lè w fini bay madanm ou siyen tou. Ah, ok, ok. Yo, vizaj ou pa tèlman parèt enkoni mwen non. E vre? Ou t abite Dèlma 19 nan ri Pyè Ansèl lan, pa vre? Wi. Ou te gon ti sou non Natou? Wi. Natou ti pa chich wi. Gade tenten mesye. Aah lè yo di fanm se kajou pa mal pou repare a e pa manti vre. Jan w te makawon Natou. Men kounya gad Natou bay pil bote nan vizaj li. Ah non. Fò m rele James mwen m di sa mwen. Alo. Yo. Sak cho? Devine kiyès m sot marye la frè? Kòman m fè konnen frè? Ah monchè, ou pa sonje ti pachich bagay ki t abite pi ba kot toutou an? E Natou? Ye, ti manzè e frè yo, si w ta wè ti manzè kounya papa! Yo, ti manzè jwenn yon Frédéric marye ansanm avè l vre wi frè. Yo, sa w di m la frè? Yo, Natou bagay ki konn ap mete pil blòdè nan ling bagay pou fè gèdè wi, Natou ti pachich wi frè. Ah yo, bon, bon m fon selfie ansanm avè l frè. Ye, pa gen cho frè, pa bliye pran nimewo l tou non, m konnen. Ye. Yo, fon ti souri Natou, fon ti souri. Sa w ap fè la? Sa k gen la? M wè nou la n ap pede di n tolere tòg la, n tolere tòg la, epi n pa janm vle al sou YouTube la al ban m respè a. Si n pa vle m pase tchwè sou nou, epi al fè sa yon fwa, al sou YouTube. Epi Jean Blanc, epi abone ansanm avèk chanèl mwen tande. Wè sa m di w? Wè sa m di w?